Oi, tudo bom? Espero que sim. Eu sou Patrick Charles, sou professor de português e de inglês. Neste vídeo, você vai aprender comigo como conjugar os verbos regulares terminados em AR no presente do indicativo e no pretérito perfeito do indicativo. Então, fique comigo até o final do vídeo. Pegue seu caderno e note tudo. Não deixe de se inscrever no meu canal, ative o sininho para receber todos os meus próximos vídeos. Salut! Kòman nou ye? Nou anfòm? Donk, mwen se Patrick Charles, mwen se pwofesè pòtigè e anglè. Nan videyo jodi a, ou pral aprann avè m kòman ou kapab konjige yon vèb regilye tèmine an AR au présent de l'indicatif et au passé composé de l'indicatif avè m an pòtigè. Donk, m ap mande w rete ansanm avè m jiska lafen videyo a. Pran kaye w epi note tout sa mwen pral di la a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an de fason pou w pa rate youn nan lòt videyo mwen pral lage yo. Menm jan mwen te di nou an, mwen retounen jodi a pou m montre nou kòman nou kapab konjige yon vèb regilye tèmine an AR au présent de l'indicatif et au passé composé de l'indicatif. Pou w di présent de l'indicatif an pòtigè, ou di presente do indicativo. Pou w di passé composé de l'indicatif, ou di pretérito perfeito do indicativo. Jis avan, mwen montre nou kòman nou kapab konjige yon vèb regilye tèmine an AR au présent de l'indicatif et au passé composé de l'indicatif. Pèmèt mwen fè yon ti rapèl sou vèb. Kisa ki yon vèb? Yon vèb se yon mo ki endike evènman ki reprezante nan tan an, tankou yon aksyon, yon eta oubyen yon fenomèn. Nòmalman, vèb yo divize, klase an vèb regilye, an vèb iregilye, an vèb defektif. Men jodi a nou gen pou nou pale w sèlman de vèb regilye ak vèb iregilye. Kisa ki yon vèb regilye? Yon vèb regilye se yon vèb ki aksepte konjige selon règ gramè la mande a. Yon vèb iregilye se yon vèb ki pa aksepte konjige selon règ gramè la mande a. Nòmalman, vèb yo divize an twa konjigezon. Premyè konjigezon, dezyèm konjigezon, twazyèm konjigezon. Premyè konjigezon an se tout vèb ki tèmine an AR. Egzanp, falar. Dezyèm konjigezon an se tout vèb ki tèmine an ER. Egzanp, escrever. Twazyèm konjigezon an se tout vèb ki tèmine an IR. Egzanp, dividir. Yon vèb divize an de pati. Yon pati fiks ki rele radikal e yon pati varyab ki rele tèminezon. Pou di radikal an pòtigè ou di radical. Pou di tèminezon ou di terminação. Ok. Si nou genyen vèb falar, radikal la se fal, tèminezon an se AR. Si nou gen vèb escrever, radikal la se escreve, tèminezon an se ER. Si nou gen vèb dividir, radikal la se divide, tèminezon an se IR. Ok. Mentènan, jis avan mwen montre nou kòman nou kapab konjige vèb regilye tèmine an AR o prezan de lendikatif, pèmèt mwen fè yon ti rapèl sou prezan pou nou. Kilè nou itilize présent de l'indicatif? Nou itilize présent de l'indicatif pou nou pale de yon aksyon ki pase nan moman prezan, oubyen pou pale de yon fè jeneral ou abityèl. Prezan an konn mache avèk ekspresyon sa a yo. Hoje, jodi a. Sempre, toujou. Todos os dias, chak jou. Pa egzanp, Eu compro um carro hoje. Mwen achte yon machin jodi a. Nós assistimos à TV sempre. Nou toujou gade televizyon. Ok? Mentenan, pou konjige yon vèb regilye tèmine an AR o présent de l'indicatif an pòtigè, nou swiv fòmil sa a. Eu plis radical plis o. Você plis radical plis a. Ele, ela plis radical plis a. Nós plis radical plis amos. Vocês plis radical plis ão. Eles, elas plis radical plis ão. Egzanp, n ap konjige vèb falar. Pou nou konjige vèb falar o présent de l'indicatif an pòtigè, n ap di, Eu falo, você fala, ele fala, ela fala, nós falamos, vocês falam, eles falam, elas falam. Nou pral konjige vèb cantar. Eu canto, você canta, ele canta, ela canta, nós cantamos, vocês cantam, eles cantam, elas cantam. Ok? Men, nan vèb tèmine an er yo, an AR yo, gen ladan yo ki iregilye tou. Tankou, nou gen vèb estar. Se yon vèb ki tèmine an AR, men ki iregilye. Nou genyen vèb dar, se yon vèb ki tèmine an AR, men ki iregilye. Jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab konjige vèb dar au présent de l'indicatif. Ok, pou nou konjige vèb dar, n ap di eu dou, você dá, ele dá, ela dá, nós damos, vocês dão, eles dão, elas dão. Ti koulè nou wè m bay la, se pou montre nou ki kote vèb la iregilye. Mwen gen pou m pote pou nou yon lis vèb regilye tèmine an AR e yon lis vèb iregilye tèmine an AR. M pral eseye gade si m te kapab konjige vèb iregilye tèmine an AR yo pou nou. Men rete ansanm avè m sou chèn sa a pou nou pa rate youn nan lòt videyo sa yo. Mentenan nou pral montre w kòman ou kapab konjige yon vèb regilye tèmine an AR o pase konpoze de lendikatif. Pa bliye pou di pase konpoze de lendikatif, ou di pretérito perfeito do indicativo. Ebyen, pase konpoze sa a, nou itilize l pou nou pale de yon aksyon ki pase nan tan pase, men ki totalman tèmine. Pase konpoze a, li konn akonpanye ekspresyon sa a yo, Ontem, yè. Na semana passada, semèn pase a. No ano passado, ane pase. Egzanp. Ontem eu comprei um carro. Yè mwen te achte yon machin. Na semana passada eu falei com o Wesley. Semèn pase a mwen te pale avèk Wesley. Ok. Pou nou konjige yon vèb regilye tèmine an AR au passé composé de l'indicatif, nou swiv fòmil sa a. Eu plis radical plis ei. Você plis radical plis o. Ele, ela plis radical plis o. Nós plis radical plis amos. Vocês plis radical plis aram. Eles, elas plis radical plis aram. Ok. Vèb falar. Pou nou konjige vèb falar, n ap di eu falei, você falou, ele falou, ela falou, nós falamos, vocês falaram, eles falaram, elas falaram. Vèb cantar, eu cantei, você cantou, ele cantou, ela cantou, nós cantamos, vocês cantaram, eles cantaram, elas cantaram. Mentnan, règ la di, si yon vèb tèmine an sal, sa vle di an C sedi AR, chak fwa ke C sedi sa a pral rankontre avèk vwayèl E, nou chanje C sedi a an Se. An nou pran vèb dançar. N ap di eu dancei, você dançou, ele dançou, ela dançou, nós dançamos, vocês dançaram, eles dançaram, elas dançaram. Kisa nou wè? Nou wè C sedi a nan premyè pèsòn di sengilye a, kote li te pral rankontre avèk vwayèl E, ebyen mwen chanje C sedi a an lèt Se. Règ la di, si vèb la se yon vèb ki tèmine an gal, sa vle di an GAL, pou nou konjige vèb sa a, chak fwa ke nou pral rankontre avèk vwayèl E, nou sipoze chanje lèt G a an GU. Egzanp, apagar siyifi efase. Pou nou konjige vèb apagar, n ap di eu apaguei, você apagou, ele apagou, ela apagou, nós apagamos, vocês apagaram, eles apagaram, elas apagaram. Ki remak nou fè? Nan premyè pèsòn nan, nou wè lèt G a ki te pral rankontre avèk vwayèl E. Mwen chanje lèt G a an GU. Règ la di pou konjige yon vèb tèmine an car, sa vle di an CAR, chak fwa ke lèt C sa a pral rankontre avèk vwayèl E, ou chanje lèt C a an QU. Pa egzanp, nou gen vèb ficar, siyifi rete. Pou nou konjige vèb sa a, n ap di eu fiquei, você ficou, ele ficou, ela ficou, nós ficamos, vocês ficaram, eles ficaram, elas ficaram. Kisa nou wè? Nan premyè pèsòn sengilye a, kote lèt C te pral rankontre avèk vwayèl E, ebyen mwen chanje lèt C a nan an QU devan vwayèl E sa a. Oke? Mezanmi, mande nou tanpri, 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 memorize pase konpoze sa a pou mwen, paske li vin gen anpil enpòtans, lè blan yo ap pale se li yo plis itilize nan plas tan prezan an. Ebyen, se tout sa mwen te pote pou nou nan videyo sa a. Tanpri silvouplè, si nou renmen videyo a, pa bliye kite ti like la pou nou, abòne epi ede nou pataje videyo yo. Konsa, w ap ede nou avanse.